nou jwenn nan kawòt? E ki enpòtans kawòt la li menm li gen nan vi imèn nan? Li gen nan kò imèn nan. Ki enpòtans nou jwenn nan kawòt? Pa bliye, semèn ki sot pase a, mwen te vini avèk yon videyo, m te ba nou yon resèt ki bon pou dyare, ki fèt abaz de kawòt, sitwon. Mwen vin jije ke li trè enpòtan pou mwen pote ti videyo sa pou nou, pou m kapab eksplike nou byenfè kawòt la gen ladan l, jis pou nou pa pè pou nou itilize l pou bebe. Paske li vrèman bon nan tout sans, kawòt la li vrèman bon, chers amours. Avan m antre nan videyo a, chers amours, m ap salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. E ou menm ki pral abòne, welcome. Ou menm k ap swiv mwen lontan ki poko janm abòne, kisa w ap tann? Chers amours, abòne ou p ap regrèt. Ou menm ki pa konn kòman pou abòne, ou prale anba adwat videyo sa, w ap wè yon ti bouton wouj, w ap klike dwèt ou sou li, w ap wè l monte yon ti klòch, l ap ba ou 3 opsyon. W ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi, pa ezite ban m yon like, chers amours. M ap pran yon ti poz, m ap retounen pou swit videyo a, chers amours. Ok? Ok, chers amours. Ok, nou retounen ankò apre poz la. Nou vin eksplike w ki byenfè ou jwenn nan kawòt. Pou kòmanse, kawòt la, kisa l ye? Ebyen, kawòt la, se yon plant ki bizannwèl. Se yon plant ki trè trè bizannwèl. Nan bizannwèl, kisa nou jwenn? Ebyen, kawòt la, se yon fwi ki donnen pandan ane a, li pa sispann donnen. Sa vle di, se yon plant ki donnen plis nan ane a. Se sa ki vle di bizannwèl la, chers amours. Se yon plant ki bizannwèl. Ok? Epi, se yon plant ki gen yon dire de vi pandan 2 zan apre pòmdetè. Se yon plant ki gen yon dire de vi pandan 2 zan apre pòmdetè. Sa sa vle di, chers amours? Ebyen, plant sa li menm, li gen yon vitamin ladan l. Vitamin nan tèlman efikas, li dire 2 zan nan kò imèn nan. Li dire 2 zan de vi. Sa vle di, li gen sipòtan ladan li ki vrèman, vrèman efikas, chers amours. Epi, apre pòmdetè, li se yon fwi ki plis itilize nan mond lan. Apre pòmdetè. Li se yon fwi ke yo plis itilize nan mond lan. Sa vle di, li tèlman gen yon efikasite lakay li, ebyen, yo kiltive l anpil nan mond lan. Pou n avanse nan videyo a, ki byenfè nou jwenn nan pòmdetè a? Chers amours, ki byenfè ke nou jwenn nan pòmdetè la? Ebyen, byenfè nou jwenn nan pòmdetè la, li pwoteje w kont kansè. Ok, li pwoteje nou kont kansè. Ou menm, ou kapab konsome pòm, eskiz mwa, mwen te di pòmdetè, non, se kawòt, ok? Kawòt la, li pwoteje nou kont kansè. Sa vle di ou ka toujou bwè ji kawòt, l ap ede w konbat kansè. Si w ta gen yon kansè k ap devlope anndan w, pa egzanp, ou ta santi yon bagay k ap fè w mal nan pati nan kò w, pa anndan, ou pa konn kisa l ye, epi ou kapab bwè ji kawòt san rete, epi w ap rete w pa santi doulè sa ankò. Ok? Non sèlman l pwoteje w kont kansè, e kont maladi kè. Tankou ou menm si w soufri kè, ou fè kè, kawòt la li bon pou sa. Ou kapab fè ji a, ou kapab manje l konsa tou, ou ka malad nan fwa, nan poumon, ebyen ou ka manje kawòt la konsa, ou bwè ji an ladan l epi w jete ma. Konsa tou, si w ka vale ma, se ankò mye, chers amours. Ok? Pou ti rès eksplikasyon an, chers amours, m ap pran yon ti poz, m ap tounen toutalè. Ok? Ok, nous sommes de retour, chers amours. Ok, m t ap pale ke kawòt la li menm, li pwoteje kè w, li bon kont kansè. Pou m kontinye, li ba w anpil globil wouj. Li ba w anpil globil wouj. Se globil wouj ki bay oksijèn. Ebyen, chers amours, kawòt la, li mete anpil globil wouj nan venn ou yo. Ok? Li ba ou anpil globil wouj. Epi, ki bay oksijèn. Sa vle di, kawòt la li aktive globil ou, li ranfòse globil ou, non sèlman sa, epi li mete oksijèn nan globil ou, li aktive kò a. Ok? Pa egzanp, si w se yon moun ki asmatik, ki pa ka espire, ebyen kawòt la li menm, li gen yon travay li fè nan ou, li aktive tout globil sa yo. Pa egzanp, ou menm, jèn gason ki manke ekilib nan afè sèks, pa egzanp, gen gason an, petèt, li gen dwa wè madanm li pa ka fè pitit, epi pwoblèm nan e pa nan fi a l soti, se nan gason an. Ebyen, li reyaktive selil ou yo ki te mouri, ebyen, li kapab ba l fòs lè ejakilasyon ap fèt epi pou l ale kote li dwe ale a, chers amours. Li aktive globil wouj ou nan tout selil kò a. Se sa m sot di la, tankou li nan tout selil kò a, kote ki fèb, ki mouri yo, ebyen li reyaktive yo epi li mete oksijèn nan kò a. Epi, tout ògàn ou yo ki te mouri, ki te fèb, ki pa t gen fòs, depi w kawòt la, w ap fè ji avè l, w ap bwè l, nenpòt sa w ap fè, ou mete yon ti kawòt ladan l. Ou ka fè yon ti sòs la, ou ka mete yon ti kawòt ladan l. Ou ka fè pikliz, ou mete yon ti kawòt ladan l. Konsa tou, ou gen dwa chwazi le maten ou leve, ou manje yon grenn kawòt. Ok, ou pran yon grenn kawòt, ou lave l byen lave, ou retire kras ki ladan l yo, epi ou manje l konsa. Li vrèman bon pou kò a, l ap ede w kont selil ki te mouri nan kò a, l ap reyaktive yo ankò. Tankou fwa ou, li ede w. Kawòt la, li ede w fwa w, li ede poumon w tou, chers amours. Se yon fwi ki vrèman bon. Ou jwenn li gen vitamin C ladan l. Ou kapab anemi, ou ka itilize kawòt la. E m gen pou m vini avèk videyo sa yo pou nou, chers amours. Se tout sa m te genyen pou m te eksplike nou sou kawòt jounen jodi a, chers amours. Pa bliye m te vini ak yon videyo deja, mwen te eksplike nou byenfè de gwayav. E jodi a se de kawòt mwen te vin pale nou. Pa bliye toujou pataje videyo avèk fanmi, zanmi. Sa ke w jwenn yo, resèt ke w jwenn yo, dòz ke w jwenn yo, konsèy yo, yo menm tou l ap bon pou yo tou. Pa fè rasis, pa fè egoyis, pa kenbe videyo a pou kò nou, chers amours. Tank ou pataje l, e tank travay la ap fèt pi byen. Ok, chers amours, mwen renmen nou anpil. Se te zanmi pa nou an, Felina Officiel. N ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Bye bye, ciao. Mwah.